On bèl fanm, wi, fanm sa. Yo tengo dinero, di dada llevar, el hombre Nèg la, he! Se! Tann mwen, kounye a pa gen kreyòl bò isi a menm. Depi w vini an, m pa tande yon ti mo kreyòl, se on panyòl, panyòl. Sa m di la, Silvi? Sa m di la? A, monchè, bon. Toujou, oh. Silvi, peyi moun yo bèl wi, Silvi. Toupatou rete. Silvi, peyi a bèl. Oh, kòman pou m rete a? Bon, fanm mwen isi, mwen pral rete nan panyòl. Epi w pa vle fè papye pou mwen tou pou m ale? Ah, pa enkyete w, pitit. M ap mennen w wi. Mwen ta renmen konnen. Peyi moun yo bèl wi. Oh, peyi a bèl, pitit. Peyi a bèl. Monchè, si dirijan nou yo te pran konsyans, malgre m tande y al nan peyi letranje, bagay sa yo. Monchè, si yo fè yon ka sèlman nan sa m wè laba sa a, monchè, oh, peyi nou an ta pral lwen. Oh, se t ap bèl bagay, monchè. Jis kilè pou nou konsa? Peyi Dayiti pa konstwi non. Peyi Dayiti pa konstwi non, pitit. Men pou wè, men gwosè grenn sitwon yo. Grenn sitwon yo, wa di e grenn chadèk wi. Ban m on grenn bagay la. On grenn seriz. Wa di se on pòm wi. Ou pa t ka vin a on grenn pou mwen? Men longè grenn bannann. Men longè grenn bannann. Papa, on diskisyon a fè avèk ti mouche dèyè a. M ba l laj mwen. Sa w genyen? M ba l laj mwen, li di pa laj sa m genyen. Kijan? Mwen m pa konnen non mwen. Ti mouche k papa w? M pa konnen non mwen. Oh. E pa ti mouche. M ta fè gwo diskisyon a misye la mwen. Ki jan ti mouche sa di e pa laj ou a? M ba l laj mwen kay mwen, li di pa laj sa m genyen. Ti mouche se on frekan li ye. Men, ki jan ti mouche sa di e pa laj ou a? Gadon tenten mesye. E pa moun mele isi. Moun isi se frekan yo ye wi. Mwen m pa konprann moun bò isi a menm. M di nèg la laj mwen kay mwen, li di pa laj sa m genyen. Kote misye la? Men l dèyè, men l dèyè. Misye dèyè a? Men l dèyè. Oh. Bikini k ap fè nou la? Bon blag. Tande non, e pa m tande w di bikini pa gen laj la. Wi, laj sa, kay mwen bikini ap vin di m. Ey, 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 Ki fè pa gen laj la? Manmi, e pa di m gen? Wi, pitit mwen. E pa di m gen? M pa konprann. Kòman sa? Son timoun m genyen wi. Twa bon, e bikini gen tout bab sa nan figi l, di l gen 10 ans. Kòman sa di la? Son timoun nou gen la wi. Lòt jou, lòt jou m fèt. Ebyen, ou fèm, ou fèm, ou fèm. Ou papa l. Kòman ou fè konnen ke li pa gen 10 ans? Ou papa l. Bon, m konn laj mwen byen. Men ti ak de nesans mwen, men ti ak de nesans mwen, m konn laj mwen byen. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, Bikini. Bon, pou fini a pale anpil la. Di m pou ki rezon ki fè w di bikini pa gen 10 ans? Sa vle di twa bon, bikini gen 4 an plis mwen la. Kisa?